Pèp ayisyen, respè! Nou chaje! Nimewo 40 la. Ak soutyen fanmi li, manm direksyon pati Respè, Charles Henri Baker te mete men pou prepare lansman kanpay elektoral. Men, li pa t pou kont li. Nan plizyè vil, patizan ak sipòtè t ap prese monte nan bis Chalito, direksyon Kwadèboukè, pou al tande premye mesaj kandida yo. Youn nan objektif Chalito se al rankontre epi pale ak tout moun nan popilasyon an, pou prepare ansanm ak yo pwogram ki pou pote chanjman nan peyi a. Se pou sa, anvan premye rasanbleman Kwadèboukè samdi 16 oktòb 2010 la, Chalito te konprann li nesesè pou salye travay atizan yo nan gwo ekspozisyon yo t ap fè nan Pak Kanasik. Devan gwo reyalizasyon li te vizite, Chalito salye entelijans ak bèl kreyasyon atizan yo. Li ankouraje chak moun li rankontre, fè foto ak yo. Li pa t bliye kominike mesaj chanjman li pote pou tout moun. Nou bezwen yon chanjman, yon chanjman pou pi bon. E se Chalito ki ka pote chanjman pou pi bon sa a. Pandan li te sou wout pou Kwadèboukè, sipòtè ak patizan Respè t ap kontinye pran plas nan bis Chalito nimewo 40 pou al rankontre kandida yo a pou la premyè fwa. Jounen jodi a, fòk nou di nou bouke, nou pa kapab ankò. Nou bouke. Nou bouke. Jodi a. Nan bèl anbyans ekip kanpay li te pare, Chalito ta pral rankontre popilasyon an ak onè, respè. Granmoun kou timoun te akeyi Chalito ak flè, epi pataje ak li yon moman kote kandida a te dyaloge ak piblik la. Onè! M pa tande nou, onè! Ou kwè m tande nou? Respè pou nou tout. N ap tann m yon ti moman, m pral mete m alèz pou nou. Ban m yon segonn. Mesye e dam, apremidi an, mwen kontan avè nou, moun ki soti tout kote nan peyi an, pou nou di yo, nou bouke ak grangou, nou bouke avèk ensekirite, nou bouke a vòlè, nou bouke ak koripsyon. Jodi an, nou la pou nou kòmanse kanpay elektoral la ki pral fini 28 novanm. 7 fevriye 2011, Chalito Baker pral nan Palè Nasyonal. Nou mande Granmèt la e nou mande pèp ayisyen akonpaye Chalito jouk 7 fevriye 2016. Èske n dakò? Nou fout bouke! Nou fout bouke! Nou di l 7 fwa, 77 fwa, nou fout bouke! Li lè l tan pou nou gen yon gouvènman ki li menm ap voye zye sou peyizan nou, pou peyizan nou kapab bay pèp nou manje. Toutotan nou menm se manje pèpè n ap manje, se pa peyizan nou k ap ban nou manje, lavi chè ap kontinye. Nou bezwen yon lòt gouvènman. Yon gouvènman li menm, yon gouvènman sèvitè. Yon gouvènman ki li menm pral travay pou pèp ayisyen, pral travay pou nou, pou l ban nou sèvis, pou Leta nou an mache, pou lajistis lan menm pou tout moun, pou lasante nou an menm pou tout moun, pou edikasyon nou an menm pou tout moun. Konstitisyon 1987 lan, nan atik 32, alineya 1, 2, 3, 4, di ke fòk tout ti pitit ayisyen al lekòl jiska laj de 12 an sou kont Leta. Nou mande pou nou gen yon inivèsite nan chak depatman. Yon lekòl pwofesyonèl nan chak komin e yon lekòl segondè nan chak seksyon kominal. Nou menm nan Respè nan bout 5 an nou an, fò nou kapab bay sa. Agrikiltè nou yo, nou gen tè nou la, nou pa gen kòb pou n fè agrikilti. Ebyen, pati politik Respè, gouvènman Charles Henri Baker a pral relouvri BNDAI pou nou. N ap bay prè 3 milyon moun travay, n ap bese lavi chè e n ap bay pèp nou manje. N ap tou kòmanse desantralizasyon an pou ke peyizan nou nan mòn, peyizan nou nan lòt depatman yo, yo menm tou, yo kapab gon lavi miyò. Èske n dakò? Nou gon pwoblèm sante nan peyi an. Moun konn blije ap mache 7, 8 èdtan avèk yon maladi pou yo jwenn lasante. Ebyen, li lè l tan pou ke nou gon lopital jeneral nan chak depatman. Yon lopital nan chak komin e yon dispansè nan chak seksyon kominal. Nou menm nan Respè, nan bout 5 an nou an, fò nou kapab bay sa. Kounye a, pou ke n kapab fè sa, nou gen 3 arete prezidansyèl prezidan Charles Henri Baker ap siyen 7 fevriye 2011, 3 zè dlapremidi. Premye arete prezidansyèl ke n ap siyen 7 fevriye 2011, 3 zè dlapremidi, se remete lame Dayiti sou pye. Yon lame Dayiti modèn, pwofesyonèl, ki pral fè travay li selon sa konstitisyon an te ba li kòm travay. Yon kò di jeni ki pral la pou pwochèn fwa nou pran yon dezas, yon kò medikal ki kapab al ede pèp nou an lè l bezwen laswenyay. Yon kò tou ki pral kanpe akote polis nasyonal nou an pou ke nou kapab bay sekirite nan peyi an. Nou konnen ke polis nasyonal nou an ap fè tou sa l kapab pou ke l ban nou sekirite. Men yo pa ba l mwayen pou l ka fè travay li. Gouvènman Charles Henri Baker pral bay polis nasyonal lan mwayen pou l fè travay li. Dezyèm arete prezidansyèl lan, se pou peyizan nou yo l pral ye. Nou pral relouvri BNDAI pou bay peyizan nou mwayen pou yo kapab bay pèp ayisyen manje. Nou pral prete peyizan kòb a 4 pousan, 4 pousan lan, pa 4 pousan pa mwa, 4 pousan lan sur 25, 30 an pou yo ka remèt. Lè konsa y ap gen mwayen nan men yo pou yo ka travay. Twazyèm arete prezidansyèl n ap siyen, se EPPLS ke n ap mete, n ap relouvri EPPLS. EPPLS, se pou 1,5 milyon moun ke nou genyen anba tant yo. Nou p ap kite yo anba tant yo pandan 5 an nou la a, fò ke yo menm yo ka jwenn kay yo. Jodi an, nou nan yon peyi kote ke nou gen anpil moun k ap soufri, anpil moun ki nan mizè. Nou gen yon eleksyon k ap vini le 28 novanm, li klè ke yo pa vle nou al vote. Gouvènman an plas lan ta renmen nou ret chita lakay nou, ke nou pa al vote. Ebyen, jodi an, mwen menm mwen vin di nou, si nou bouke tout bon, si nou bouke tout bon, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Pou kiyès nou pral vote? Pou kiyès nou pral vote? Mesye e dam, Bondye beni nou, Bondye avè nou, e Chalito, respè, e tout pèp ayisyen an avè nou. Mèsi anpil. Respè, nou chaje. Nimewo 40 la. Nou p ap kanpe. Bis k ap pote chanjman. Bis la pral derape. Nimewo 40 la. Ayisyen anbake. Al vote Chalito Baker. Wi, Charles Henri Baker n pral vote la. Wo, wo. Nou bezwen chanjman pou peyi sa. Wo, wo. Nimewo 40 pou n vote la.